Salut tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl paw lan ki se Koulè Lakay. Non pa mwen se Jean Decius, nap prezante ou jounal atis yo. Nan sòti jounal nou la jodi an, nou pral fon ti pale de 3 koze ki vrèman enpòtan ou menm pou ta pab genyen kèk enfòmasyon de yo menm. Premye dosye ke nou pral pale, nou pral pale de BET. BET Demokrasi, nou konnen ki toujou met ansanm avèk Mazora pou fè show sa ki rele Demokrasi, kote ke BET li menm li pran 2 refi nan anbasad epi Mazora li menm li tonbe ap griyen dan sou blòdè an, sou bridging nan, nou pral fon ti pale de sa. Epi dezyèm bagay ke nou menm nou pral pale nan videyo an, nou pral pale de Valmix ki anonse ke li menm li kite sa, li kraze kite sa, nou pral konnen plis enfòmasyon pou ki rezon ke DJ an li menm lap mete fen nan karyè li. Aprè sa, dènye pwen nou pral pran, nou pral pale manman koze an, nou genyen Jessica Ti Tèktèk. Jessica Ti Tèktèk ki retounen avèk mari li, nou pral wè repons Widiana li menm li bay, e anplis de sa ou pral sezi, poukisa ou pral sezi? Ou pral wè Djoulie, Djoulie ki met bouch nan koze an, ki repons Djoulie li menm li fè anba foto ke Jessica Ti Tèktèk li menm li te lage sou Instagram li. Rete branche avèk nou, ok? Nou pral ba ou tout detay, ou menm si w fèk konekte avèk nou sou chanèl sa, pa bliye ale adwat. Anba ekran an la, w ap wè yon ti ekriti wouj e blan ki make subscribe oubyen s'abonner. Klike sou li, epi klike sou ti klòch notifikasyon an. Retire l sou pèsonalize, voye l sou tout, konsa ke lè nou lage yon videyo, w ap kapab jwenn li avèk tan. N ap pran yon ti poz, epi n ap retounen talè pou nou kapab devlope tout detay ke nou menm nou pote pou ou yo. Bezwen dènye nouvèl, dènye update yo sou tout mizik ki gen an Ayiti, sou tout atis nèt, swiv Koulè Lakay Baky avè. Nou retounen tousuit apre poz lan. Avan ke nou antre nan sijè nou, m ap envite tout zanmi ki Ozetazini oubyen Kanada ki vle rantre nan biznis, e m gen yon bèl biznis pou nou ki vrèman enteresan, ou vle fè kòb e ou vle chwazi sa kòm yon part time job, ou kapab fè l, li se Monét, si w poko fè chwa de biznis sa, si w bezwen pou m ka pale plis avè w de biznis sa, ou kapab kontakte m nan 617 447 43 11 pou mwen pou m ka ba w plis enfòmasyon, ou kapab chita lakay ou ap fè kòb, ou kapab genyen sa kòm yon part time job e l vrèman enteresan e menm zanmi w ankò, ou kapab fè kòb e fè fè kòb anndan biznis sa. L ap vrèman enpòtan pou ou menm pou w konnen kijan ou ta ou kapab rantre e kijan ou ta vle fè pati de Monét pou fè yon ti kòb anplis online. Nou pral antre nan premye pwen ke nou menm nou pral pale, jan ke m te di e nan kòmansman videyo an, Demokrasi, nou konnen show sa ki anime pa Mazora avèk BET, e BET li menm, li pran 2 refi nan anbasad, jan m di ke li pran 2 refi nan anbasad lan, se pa nan anbasad l ale dirèkteman l al chèche viza, men se 2 refi li pran, li pran ni se fiyansaj li mande li bay bag lan kote ke medam yo yo refize. Li te fè l yon premye fwa, yo voye l jete. Li fè yon dezyèm fwa, sa pase pi mal ke sa e nou gen Mazora k ap trip sou dosye an. M ap kite nou gade videyo an pou nou wè kijan Mazora li menm li t ap trip sou blòdè parèy li an. Nou. Sa k pase yo retire BET? Fè makak. Yo retire BET nan asosyasyon tòg la. BET pa ladann ankò. Ou wè lè tòg ap bay bag zanmi m. Sannik parèt pandan nou pwogram Tony Mix Val Mix. Epi l fin bwè tèt li plen l di ti manmi m gon bag la wi menn w ap pran l. Epi depi w pa pran l li di w shut up l al ba yon lòt moun li. Ou konprann? Epi e pa kominye w ap kominye pou nan met jenou w atè 2 fwa, fè makak. Epi depi w met jenou atè w pa sipoze fè plis ke yon minit. Depi w fè yon minit se losti w ap pran nan men pè. Ou konprann mwen? Yo retire BET nan asosyasyon tòg la, w pa tòg ankò. Ou konprann mwen? Wi, radòt, fout! Ou pa rasta ankò. Vwala, se konsa ke nou te wè Mazora li menm li t ap trip sou BET. Ou menm, lage kòmantè pa w lan, di m kisa w panse sou dosye sa paske li enpòtan pou nou. Paske li enpòtan pou ou menm, chak kòmantè yo, epi pa bliye like videyo an, pataje l avèk zanmi w pou yo kapab vini konnen plis enfòmasyon avèk Koulè Lakay. Nou pati dirèkteman pou dezyèm pwen an. Jan ke nou te di l lan, Valmix li anonse ke l ap fini avèk karyè DJ li e li bay dat lan ki se 27 mas. Nou poko konnen vrè rezon ki fè Valmix li menm li di sa, men li chwazi met on fen avèk karyè li kote ke li menm l ap lage yon mix epi li tou tèmine avèk tout bagay. Se konsa ke Valmix li te anonse li sou paj Instagram ni, l ap kraze kite sa. Jan ke nou wè Fantom li menm, li pran desizyon pou l pa jwe sou stage ankò, sa l ap afekte piblik yo anpil. Kòmante, di m kisa nou panse sou afè Valmix lan. Èske DJ ke nou konnen ki se youn nan DJ k ap rete kòm yon lejand nan istwa DJ e an Ayiti, paske lè w pale de Valmix, lè w pale de Tony Mix, se yon pakèt afè, si ke Valmix li menm li chwazi mete fen nan karyè l, gen yon rezon pou sa, m kwè gen yon eksplikasyon pou sa, e nou ta espere jwenn li byento, di l kisa w panse e ki souwè ke ou menm ou ta voye bay Valmix pou dat sa ke l lage 27 mas la mete fen nan karyè DJ l aprè l lage mix lan e mix sa tou l ap vrèman enpòtan pou nou menm pou nou achte li pou nou ankouraje atis lan nan fen karyè ke l anonse li menm ke l ap kite l ap mete fen 27 mas k ap vini la. Nou pral pase kounye a nan dènye detay nou, nan twazyèm, twazyèm dosye, twazyèm gwo enfòmasyon ke nou pote pou ou, se konsènan de Jessica Ti Tèktèk, nou konnen ki te avèk mari li, e depi lè Widiana li menm li mete pye Sendomeng, ebyen te gen yon veritab pwoblèm, anpil pale anpil sou rezo sosyo yo, jan ke nou tap gade e analize bagay la. Jan ke Jessica li menm li te fè konnen ke Widiana li menm li te kouche avèk mari l. Bon bagay sa li chanje, m byen kontan ke enfòmasyon ke m pral ba nou an l ap vrèman enteresan pou nou menm, kote ke Jessica li anonse ke li menm li retounen avèk mari li. Nou pral wè egzakteman ki repons Widiana li menm li bay, m pral li l pou nou e m ap li pou nou kijan ke Jessica Ti Tèktèk li menm li te fè aparisyon l pou li te fè konnen ke li menm avèk mari l, yo retounen. Li te lage foto sa sou Instagram ni, men sa ke li menm li te di an reyalite. Mwen pwofite di mèsi avèk tout moun ki te la, ki t ap ban m konsèy pou mwen menm pou m te kapab rejwenn fwaye mwen. M ap remèsye tou tout moun ki te konn ap defavorize m, sa vle di ki te konn ap ba l konsèy pou li pa retounen avèk mari li. Jounen jodi a, li chwazi l pran desizyon, e desizyon sa a, se paske se li menm k ap bon pou li menm, li retounen avèk mari l, li retounen pou fwaye l kapab mache byen, e tout sa yo tou li fè li pou byen pitit li. M byen kontan ke fwaye sa li retounen malgre ke nou wè tout rezo sosyo yo, tout sa ki t ap pase e online, tout bagay ki t ap pase, se te yon veritab tèt chaje, kote ke menm Jessica li menm li t ap kriye, e Widiana te di ke bagay sa li menm li pa reyèl, e menm mari an tou te fè konnen li pa nan zafè kouche avèk Widiana. Nou pral wè reyaksyon Djoulie! Bon, Djoulie li menm, li te di konsa ke, Mwen byen kontan ke koup lan li menm li retounen ansanm, krèy lan li menm li pral fèt. Se kounye a krèy lan pral fèt. Se dat sa a kisa w t ap ret tann pou ou te pran desizyon sa a. Antouka, Amèn M espere ke nèg lan kounye a li pou tou 2. Humm nou pa konnen. So sa se Djoulie ki te bay reyaksyon ni anba pòs ke Jessica li menm li te fè a. Di m kisa nou panse sou sa ke Djoulie li menm li di an. Byen m ta kwè se yon moman ke li ta felisite tout moun pou sa ki fèt lan, pou sa k ap pase an. Men Djoulie li menm, li jis pran l kòm yon plezantri e fè konnen ke krèy la li menm ap fèt e li ka fèt kounye a 3. So nèg lan li pou tou 2. Nèg lan li pou ni Widiana, li pou ni Jessica. So di m kisa w panse sou dosye sa. Nou genyen alafen Widiana li menm ki te felisite koup lan paske yo te tande konsèy li pou yo menm pou yo te retounen. Jessica li menm nan menm mesaj li t ap pase a, li te fè konnen ke pou nou menm, pou nou tout fanatik yo, pou nou ret tann Le Remords k ap vini le 15 avril k ap vini la, se yon spektak, se yon bagay tèt chaje ki pral fèt sou YouTube Widiana. M kwè ke tout fanatik Widiana ki nan Koulè Lakay, al sipòte chanèl sa, tout fanatik yo tou, kijan, lage kòmantè paw, di kijan ke ou menm w ap motive pou Le Remords k ap vini, e lage kòmantè w sou dosye sa ki se Jessica ki retounen avèk mari l, ki souwè ke ou menm ou ta swete pou koup sa, paske nou pa ta vle ke pyès sa ki te fèt kraze deja. M byen kontan ke yo menm yo retounen ansanm. Se la ke nou menm nou chwazi mete yon fen avèk jounal atis yo. Mèsi paske w te fè chwa de Koulè Lakay. N ap wè byento pou yon lòt videyo. Ke Bondye beni nou tout.